M ap tèche l konsa pou m ka wè. M ka wè l fè m byen. Gade pou wè. Ou di sa fè m byen ou menm? Sanble ti polka. Non papa, oh oh. Tèt ou genlè pa byen. Bèlin. Youn nan pi gwo entèwogasyon anpil nan nou ap poze tèt nou sètansi, èske sa ki se telefòn nan ap ka ranplase sa ki se kamera pwofesyonèl on jou? N ap wè sa talè nan rès videyo a. Audio Jungle. Fò m di nou, anpil nan nou, nou poze tèt nou kesyon sa, sitou moun ki bezwen antre nan fotografi oubyen videyografi, se paske yo toujou pe bezwen, kòm m ta di n sa, peze le pour oubyen le kont pou yo konnen. Ann pran egzanp, on iPhone, bon, m pa pral twò ret sou iPhone nan, paske m konn kiyès nou ye. Ann di ke nenpòt lòt telefòn ki plizoumwen serye nan moman an ka koute w ant 500 a 600 dola ameriken. Men, on kamera pou kòmanse, tankou ann di ke on Canon 1200D, l ap koute w ant 500 a 600 dola tou. Oke. Anpil nan nou toujou ap poze tèt nou kesyon sa a. Èske sa ap ka ranplase sa? Se vre tou lè de e ta sanse vin chita nan menm pri, men èske sa vle di ke sa a li vo lòt la? Youn nan pi gwo avantaj ki genyen nan telefòn se ke telefòn nan vrèman mobil. Mwen nan lari, mwen menm fò m byen di nou antanke fotograf, depi m nan lari, li pi fasil pou mwen pou m pran telefòn mwen nan pòch mwen epitou pou m rale l epitou m ouvè kamera epitou pou m fè yon foto. Li vrèman pral difisil pou m gen yon kamera ki koute m ann di anviwon 2000 dola ameriken epitou pou m annik rale l klèp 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 si se pa nan yon evenman m ye oubyen si se pa nan yon aktivite ke m ye. Yon telefòn, aktyèlman la a, ou resevwa imel, ou resevwa m pa konnen mesaj, ou resevwa ti foto moun yo konn ap voye ban nou yo, nou pa bezwen pale de foto sa yo, nan, sa se nan lòt videyo, ou konprann? Nou, ou fè prèske tout bagay ladan l, ou gad televizyon, ou monte sou Netflix, e ou menm k ap gad videyo sa a, jodi a la, m sur et certain ke se sou telefòn ou w ap gade l. Sa se youn nan pi gwo avantaj telefòn nan genyen. Men, ann admèt byen, aktyèlman la a, majorite konpanyi telefòn yo, yo vann nou telefòn nan kòmsi ke san telefòn nan, ou pa ka fè anyen. Lè m ap pale de telefòn nan, m ap pale de kamera ki gen nan telefòn nan. Paske gen prè de 3 zan, 4 an, ke tout konpanyi yo ap plede chak semèn, chak vire tounen, upgrade kamera telefòn yo. Yo fè w konnen ke si figi w te gwo, figi w ka vin piti, si nen w te plat, nen w ka vin, e m pa konnen. Tankou ann pran egzanp, gade mwen menm ki gen gwo zòrèy la, si m fè l avèk kamera sa ki nan telefòn sa, zòrèy mwen ka vin pi piti. So, gen tout bagay sa yo, menm chan kre a ke m genyen an, sa vle di, m ka met cheve ladan l tou. Sa vle di, wi, ou konprann mwen, sa vle di menm les m ka mete. Sa vle di, pou m montre nou, yo vin fè n kwè ke, yo, ou sipoze ka achte telefòn sa poutèt kamera ki ladan l lan. Sa, nou pran nan kou marketing lan anpil. Tou dènyèman m ap gade dènye, yon dènye videyo kote ke Apple t ap prezante, se te ane dènyè je kwa, kote Apple t ap prezante iPhone 13 la, kote l ap montre w mòd sinematik, l ap montre w sesi, l ap montre w sela. Tout bagay sa yo fèt. Se vre, gen moun ki fè fim avèk telefòn yo. Nou klè sou sa. Gen moun ki menm oze fè ekspozisyon foto avèk telefòn yo. An by the way, m ap pwofite voye salye Gloria ki ap fè yon sipè bèl travay ki nan foto jounen. Se yon challenge foto ki fèt avèk telefòn. So, m p ap ban n manti, telefòn yo vin sipè avanse, sitou o nivo kamera. Men, guys, èske si on kliyan deside di w konsa ke, ah, Anthony, kòman w ye la, monchè, m wè w fè bèl foto, e m gon kontra m ap ba w, kontra a koute 1000 dola ameriken. Sèt, m gen dwa konn fè foto avèk telefòn mwen. Sèt, m gen dwa bon nan fè videyo avèk telefòn mwen. Men, èske m pral parèt devan kliyan an avèk telefòn mwen pou m vin fè foto oubyen m vin fè videyo pou li? Sa nou pa janm konprann, se ke lè n ap gade piblisite yo nan televizyon oubyen sou entènèt, menm jan avèk piblisite Apple sa ke m ap montre nou an la, nou wè ke gen pil bèl imaj ke kamera, telefòn la bay, tou sa. Se vre kamera ka koute ant 700, 800, 900 dola. Nou klè sou sa. Men èske nou pa janm pran tan nou pran san nou remake ke tout setup limyè ki genyen an ka koute nenpòt 30 a 40, 50 mil dola ameriken? Sa vle di, si yo depanse 30 a 40 a 50 mil dola ameriken pou sa, e sa anpil nan nou pa konprann, se ke anpil nan piblisite sa yo, èske yo choute vre avèk telefòn yo? Haa. Èske pa gon kamera ki dèyè yon lòt gwo kamera ki ap choute piblisite sa yo? Poze tèt nou kesyon sa yo kanmenm. Paske jodi a nou pral, ann di ke jodi a m pral chita pou m reponn nou bagay sa n ap poze tèt nou chak jou a. On telefòn p ap janm ka ranplase on kamera pwofesyonèl. Tou lè 2 gen pou avanse, telefòn nan gen pou l avanse nan fason pa l, kamera pwofesyonèl la gen pou l avanse nan fason pa l, tou lè 2 pral avanse de fason paralèl, san ke jamè youn p ap janm anniye lòt. Ann admèt on bagay, si on telefòn te ka ranplase on kamera pwofesyonèl, majorite manufacturer k ap fè kamera yo kounye a, yo pa t ap kraze kò yo ap mete pil teknoloji sa yo nan tout kamera sa yo. Ou pa ta wè chak ane Sony deside sòti on kamera, ou pa ta wè chak ane Canon, Nikon, Red, Arri, Panasonic, tout ta deside sòti on nouvo kamera. Pandansetan, Apple, Samsung, Oppo, kòman lòt la rele a ankò a? E ti chinwa wi, Huawei, mezanmi men m rele moun yo ti chinwa. So, nou konprann, sa vle di, yo p ap janm ka rivalize. E moun yo k ap fè kamera pwofesyonèl yo tou, yo konn sa tou. E moun k ap fè telefòn yo tou, yo konn sa tou. Men, guys, kou marketing lan toujou anpil, mwen pran ladan l, nou pran ladan l. Si jodi a, sa ta rive ke ou anvi rantre nan fotografi, ou ta anvi depanse on kòb pou achte on kamera, paske ou panse ke nan 5 an, 10 an, telefòn ou ka ranplase kamera ou, retire sa nan tèt ou jodi a. M konseye w met 700 a 800 dola sa nan kamera a pito, paske o lon tèm, l ap pi itil ou toujou, paske lòt ane, on nouvo telefòn sòti, sa w tande a sa nan men w lan, li obsolèt, anyen pa ka fèt ankò. So, se te mwen menm, Tony Touch. Sa fè lontan ke nou pa fè videyo, e anpil lòt bagay t ap regle, anpil koze t ap fèt, fim k ap prepare, piblisite, nou konprann, epi tou tèt la, n ap tout ap fè tèt la pi lwil la, pi klere, you know. Sa vle di, gen tout sa ladan l. So, m renmen nou anpil, m ale, m panse ke nou pral rekòmanse, nou pral fè yon jan pou nou ka rekòmanse videyo yo, pou nou ka lage videyo yo pi byen. So, m ale, bye bye guys, à la prochaine.